Joseph Jacques Telor. Ou se moun Gonayiv, si m pa twonpe m. Gonayiv dorijin. Ok, ou fèt nan vil Gonayiv menm? Pa vil Gonayiv, men yon seksyon riral, sizyèm seksyon Lapyè. Lapyè. Mòn Lapyè. Mòn Lapyè, lè w prale nan zòn Ans Wouj. Se la nesans mwen. Se sa. E pou moun ki konnen Mòn Lapyè byen, se nan zòn sa ke an 86 ou 85 ke te gen pwoblèm avèk bato, e kote ke nan zòn Gonayiv la. Se sa. Pafè. Ok, frè Telor Joseph, jounen jodi a, anfèt, se a dekouvri lavi w, ki laj ou pa jodi a, frè Telor? Bon, moun k ap devine si m di m fèt le 4 out 1951, sa vle di 58 an. Waw! Metye, ou di mwen ou se yon ebenis, se sa? Ebenis, te konn fè mèb, m te genyen, m fè 18 an ebenis. Ok, ou fè 18 an. Te gen yon gran atelye, plis de 13 bòs ap travay avè m kòm bòs an chèf. Ki bò? Nan ri Lozama, se la m te fè atelye. Ri Lozama se toujou Gonayiv? Toujou Gonayiv, wi. Pafè, pafè. Men ou fèt levanjil oubyen ou vin asepte Jezikri sou chemen ou? A 17 an, Dye fè m apèl pou m vin konvèti. Ok. 17 an m te genyen nan 1968, a 10 è di swa. Ok. Yo te priye avèk mwen epi yo entwodui m dans le concert des saints. Pafè. Men sa pa janm rive w sou chemen w pou w te chite, ou ta abandone, ou kite Senyè a aprè, sa pa rive w? Bon, se te yon sèl okazyon, yon sèl met ajenou, yon sèl priye avè m, yon sèl retou Kris la, yon sèl al nan syèl egalman. M ap raple w ke, wè, ton emisyon sa l ap trè plezant, l ap trè plezant maten an. E tèm emisyon nou an maten an se le pardon, l'amour, l'amour au rendez-vous, paske gon pon padon ke nou pral monte ansanm. E depi lò ou nan levanjil, men rakonte m non frè Telor, kòman w fè vin menm evanjelis, gen moun ki li pastè Telor, gen moun ki li sèvitè Telor, m pa konnen. Donk non an li repete anpil atravè Pòtoprens, egalman aletranje. Men raple nou kòman listwa menm te vini on jou pou kanpe du haut de la chaire pou kòmanse preche, pastè Telor. Bon, m te konvèti an 68, an 69 m batize. Ok. An 71, yo nome m monitè lekòl di dimanch. E depi lò, m kòmanse ap detaye pawòl la, byen antandi, à l'intérieur de quatre murs, à l'intérieur de l'église de Dieu à la rue Lozama. Ok, an palan de toujou Gonayiv. Toujou Gonayiv, epi m te vin genyen yon reyon de reyinyon de priyè matinal. Ok. E lè reyinyon priyè matinal sa a kòmanse, toutes les églises de la ville vin asosye. Ok. Li vin ba l yon aspè, l ap devlope konsiderableman. Ok. E nan semèn pa m nan, bon, se toutes les églises de la ville ki vin asosye avè m pou n ba priyè matinal la yon dimansyon au-delà des quatre murs. Ok. E apati de la, nou antrevwa ke le Senyè ap voye nou, lè legliz yo vin nan reyinyon priyè a, yo santi gen yon bagay, yo ta renmen al limen boukan sa lakay yo tou. Epi konsiderableman, m ap avanse, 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 finalman, m vin evanjelis à l'intérieur de l'église de Dieu, à la rue Lozama, sous le règne de pastè Pierre, Franck Pierre. E finalman, aprè, travay la ap elaji konsiderableman. M vin yon evanjelis rejyonal. Toutes les églises de la région, lè y ap fè yon pwogram, yo envite m. M vin entèrejyonal. E lè m sot entèrejyonal, bon, finalman, m vin nasyonal. Ok. Te gen yon gwoup ki soti Pòtoprens, Daniel Jean Baptiste, tout mesye sa yo. Ok. E se kòmsi m ta di se Bondye ki voye yo chache m. Ok. Epi m vin nasyonal. Epi tan m vin nasyonal, bon, Dieu dans sa grâce infinie, li ouvri yon reyon entènasyonal le 27 avril 97, m fè premye vwayaj mwen a Fort Pierce. Fort Pierce, an Florid. An Florid. Ok, ok. Alò, se dimansyon sa travay la vin pran nan men m. Ou ta di yon dimansyon demezire. Ok. Li elaji espas la, li vini, m ta di yon dimansyon elastik. Elastik. Li pa yon riban metrik, men yon elastik. M renmen sa. Men mentnan, Pastè Telor, Frè Telor, donk, m konnen ou vwayaje anpil. Ok. Ou vwayaje anpil, men se depi lò a, an 97, apre premye vwayaj sa, donk, dimansyon an elaji. Men kòman ou fè, kòman ou jere kesyon sa? Paske m konnen rantre isit, tonbe lòt bò, vire isit, vire isit. E kòman sa ye? Bon, m sonje nan levanjil selon Sen Matye, chapit 16, vèsè 24, Jezi te mande n pou n suiv li. Ok. Li pa mande n pou n vin dyaloge, vin diskite, vin rakonte l bezwen. Dieu nous appelle à le suivre. Ok. E mwen menm, m mete pye m sou la trace des pas du Seigneur. Ok. Se pa mwen menm. E m sonje yon deklarasyon apot Pòl te fè aux chrétiens de Galates. Li di yo, j'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ.